bonsoir tout moun. Jodi a mwen pote yon ti ribrik kiltirèl pou nou ki pa lòt ke yon atis ke nou tout konn non l deja ki se Davido. Li fèt le 21 novanm 1992, li gen 27 an e bon non Davido se David Adedeji Adeleke ki fèt Atlanta, Georgia nan Etazini de yon papa nijeryen. Li se yon otè, yon konpozitè e yon pwodiktè nijeryen. Li fè debi l nan mizik nan yon gwoup mizikal ki rele KB International e jan mizik Davido se Afrobeat e Afropop. E youn nan mizik ki fè mond mizikal la rekonèt li antanke yon atis ki se Dami Duro ki te sou premye albòm li an 2012 ki rele Oma Baba Olowo ki gen 9,5 milyon de vi sur YouTube nan 8 an. E youn nan mizik ki fè l fè plis it nan mond mizikal la ki se Fall ki gen 157 milyon de vi sur YouTube e san pli tarde nou pral gade yon ti kout videyo de mizik lan. Jan nou sot wè l lan, e dènye mizik li gen an dat lan la ki se Sweet in the Middle featuring Rod featuring Zara ki gen 2,7 milyon de vi sur YouTube. E se konsa ke mwen mete yon tèm nan ti ribrik kiltirèl nou pou jodi a e m ap tann nou nan yon pwochèn. 5, go! Pwen de vi m sou sijè sa se ke paran de nos jours yo, menm si timoun nan gen 18 an, li gen 19 an, timoun nan nan laj pou l renmen, yo pa dakò, yo pa aksepte. Yo met nan tèt yo kòmsi depi timoun nan renmen, timoun nan se nan sèks, li pral fè tout bagay. Non, li pa fòseman lè timoun nan renmen, li oblije al nan tout bagay sa yo. Ou menm ki paran, ou la pou fè edikasyon seksyèl pitit ou dabò, ou pale ansanm avè l, paske tout bagay se kon e se kominikasyon antre paran e timoun nan ki pou fèt pou timoun nan pa fè nenpòt erè. Depi gen kominikasyon, depi lè w t ap leve timoun nan, te bay timoun nan edikasyon ki nesesè, timoun nan p ap fè pyès betiz. E timoun nan gen 18 an, li gen 19 an, li nan laj pou l renmen, pou l fè eksperyans. E de eksperyans sa yo l ap fè erè, l ap aprann e ke l p ap refè yo ankò. E yo p ap fè erè sa ankò. E yon timoun ki gen, ki nan laj pi piti, ki gen 15 an, ki vin di w, ou menm antanke paran, antanke, li di w ke, antanke paran, li vin di w ke li renmen, fò w pale ansanm avè l, e tou, fò w aksepte, paske si w di l non, san w pa ba l pyès esplikasyon ki nesesè, ki valab, li pral renmen e l ap renmen dèyè do w, l ap fè tout bagay nèt, pou otan ke si w te chwazi prezan pou timoun nan, ou te la pou timoun nan, li pa t ap fè anyen de grav ni ki mal. Pale ansanm avèk timoun yo, se pa di timoun yo non m pa dakò nan renmen, ou poko gen laj pou renmen, paske laj pa defini pou timoun, pa gen laj pou moun renmen. Moun ka renmen avèk nenpòt laj, il suffit ke moun nan konprann sa l ap fè an, sa l resanti an, èske se lanmou ke li resanti reyèlman. E konsèy mwen pou paran ayisyen yo k ap gade m la, lè timoun nan piti, pale ansanm avè l, toujou gen kominikasyon ansanm avèk pitit ou, bay pitit ou edikasyon, fè pitit ou alèz ansanm avè w, e w ap wè ke tout bagay ap mache trè byen. Pa bliye ou menm k ap gad videyo sa, j'aime paj Les Élites, like videyo sa, kòmante epi pataje e m ap tann ou nan yon pwochen epizòd. Bye bye!